Paske lè sa nou pa pote bòl ble nou bay bato diri k ap sot lòt bò dlo. Fraz sa a dwe retounen nan konsyans nou. On peyi ki pa bay pèp li manje, li pa on peyi endepandan. Tant que le ventre du peuple dépendra de l'étranger, l'étranger pourra toujours tenir une partie de notre souveraineté. Tan ke n ap enpòte sa ke tè nou kapab pwodui, tan ke peyizan yo ap jwenn mepri nou, tan ke peyizan agrikiltè yo meprize, tan ke wout riral yo, yo abandone, tan ke jèn ayisyen yo ap gade latè kòmkwa si y al travay latè se yon wont li ye, tan ke nou yo pa gade latè kòm richès, nou p ap merite drapo sa a. Drapo yon pèp lib, li pa ka flote lontan anlè tèt yon pèp ki grangou. Sa a se drapo yon pèp lib. Jodi a, pèp ayisyen an, li redui a la mizè. Pa gen anpil Ayisyen ki manje jan yo ta dwe manje chak jou. Donk, nous sommes un peuple affamé. Drapo sa a pa ka flote anlè tèt nou. Nou dwe tounen yon nasyon de travail manuel honoré. Mete men nou transfòme peyi Dayiti. Atik konstitisyon 1805 lan ki te mande chak sitwayen pou l posede yon ar mekanik te gen yon entwisyon pwofond ladan. Lendepandans te dwe tounen yon kapasite pratik. Jodi a ankò, Ayiti bezwen teknisyen, artizan, mekanisyen, elektrisyen, chapantye, plonbye, mason, koutiryè, seramist, kiltivatè fòme, transfòmatè, enjenyè ki anrasine, achitèk ki ka fè bèl bagay, ouvriye kalifye. Mwen salye nou tout patriyotikman jodi a. Ou pa konstwi yon nasyon sèlman avèk de diskou e de diplòm. Konstwi yon nasyon avèk de men entelijant. Nou dwe devni yon nasyon denstitisyon. Drapo nwa e wouj la pa kapab onore pa dè enpwovizasyon pèmanant, sa vle di bouche twou sa, kòlmate sa, patche sa, non. Il faut l'état civil, la justice, la police, l'école, la santé, les communes, les archives, les douanes, les ports, les tribunaux, les universités, les ministères, les mairies, les organes de contrôle. Il faut des systèmes. Peyi pa fèt ak pawòl, peyi fèt ak sistèm. E se la ke jenerasyon nou an, li dwe konprann misyon l, pale avèk lajenès. Nou pa vini sou tè sa a, sou tè peyi Dayiti, sèlman pou nou kapab endinye de sa nou jwenn nan. Nou dwe fè tout sa nou konnen, tout sa nou kapab pou nou devni les constructeurs des systèmes ki mank. Nan nou menm, fòk gen de jèn ki vin de majistra enkoriptib. Nou pa vann lajistis. E sistèm nan kapab peye nou tou. N ap pale de sistèm. Gen nan nou k ap des ingénieurs de territoire, des ingénieurs k ap al konstwi, des ingénieurs du territoire. Gen lòt k ap des enseignants de la mémoire. Gen de jèn ki pral des entrepreneurs productifs. Sa vle di ke ou tounen lakay, ou al fè agrim, ou al fè bannann, ou al fè kawòt. Peyi a bezwen pwodiksyon nasyonal. Genyen nan nou k ap des chercheurs ou ankò des organisateurs de communes. Genyen nan nou k ap des diplomates oubyen des journalistes d'enquête. Genyen nan nou k ap des artistes k ap repare limajinè nasyonal. Ayisyen se yon peuple d'artistes. Gen lòt ki pral des administrateurs publics ki pa nan vòlè. Gen nan nou ki pral des protecteurs de l'environnement. Panse tè sa a, tè sa a ki blese par nos actions. Gen nan nou ki pral des bâtisseurs de ponts entre Haïti et Haïtiens à l'intérieur et les Haïtiens qui vivent au dehors, la diaspora haïtienne. Merite drapo sa a, Nou tout nou pa pral fè menm bagay. Merite drapo sa a, chak nan nou pral fè yon bagay de digne. Dignité, repete mo sa a, dignité, il faut être digne. Nou dwe tounen yon nasyon pwòp. Wi, pwòp. Mo sa a kapab sanble piti devan les grandes phrases historiques ke mwen te ka di. Wi, nou dwe tounen yon nasyon pwòp. Se yon pakèt mo. Kòman nou pral pretann onore yon drapo si n ap jete fatra nou nan lari, nan ravin yo, nan rivyè yo, nan lanmè? Ou ta dwe wè bann fatra ki au large de la baie de Port-au-Prince. Se yon lanmè fatra ke nou genyen jodi an. Kòman nou kapab pale de terre de la liberté si tè a li menm li agrese pa neglijans nou? Kòman nou pral pale de souverènte si nou pa konn pwoteje anviwònman imedya nou? Ayiti se kay nou. Èske anndan kay nou sal? Pwòpwete peyi se pa sèlman yon bagay estetik. Pwòpwete yon peyi se yon bagay ki moral. Pwòpwete peyi w di si w respekte lespas komen ki è la terre d'Haïti. Nou dwe tounen yon nasyon ki di stòp, kanpe la, kanpe sèk. Tan ke popilasyon ayisyèn nan pa di stòp aux abus, li demere koresponsab de la katastwòf k ap konstwi la. Epòk sa a, yo apateni tou a la terre haïtienne. Bouwo sa yo se nou. Bouwo sa yo, yo ayisyen, yo pale kreyòl, yo konn chante nou, yo site non ewo nou yo. E pafwa, yo pote drapo nou. Yo vòlè anba drapo nou. Yo tiye anba drapo nou. Yo vann anba drapo nou. Jodi a, frè e sè an la patri, la nasyon ayisyèn dwe di stòp. Sa a se yon emisyon espesyal. Nou dwe di stòp. Stòp a lenpinite. Sa vle di ou vòlè rèk vòlò, apre sa w al kraze kòb ou lòt bò kay ke w te achte lòt bò dlo. Stòp a lenpinite kont tout zak ke nou fè kont peyi Dayiti. Stòp a lacha de vòt. Sa pa nòmal. W ap fè eleksyon epi w ap bay lajan pou yo vote pou ou. Stòp a lajan sal, stòp o gang. Frè nou ak sè nou ki vin tounen enmi nou. Stop à la vente des ressources minières dans l'ombre. Ou vann sa k anba tè a, ou pa menm gen dwa fè sa. Ou pa menm gen dwa siyen pou li, w ap vann li. Stop au mépris des femmes. Stop à l'école qui déracine, qui ne fait pas des Haïtiens. Stop à la politique sans compte. Stop au patriotisme de façade. Oh, mwen renmen Ayiti, se vre, epi w ap fè sa. Stop à l'indifférence ki mele nou. Le manfoubinisme. Stop à la culture du se pa zafè m. Se pa zafè pa m. Sa k ap fèt la, se pa zafè pa m. Nou dwe sispann kanpe sa. Drapo sa, li egzije stop sa. Drapo sa pa vle pou li sèlman l'objet d'une fête. Li dwe tounen l'étendard d'un refus. Refus de sa nou devni an. Men dire stop pa sifi. Aprè refi a vin gen la construction. Ki nasyon pou drapo sa? Yon nasyon ki pap tann yon sovè. Yon nasyon ki konnen ke 1804 se te yon œuvre collective. Yon nasyon ki refize le culte du chef. Paske yo chèf, yo ka fè sa yo vle, anvayi lari a sirèn, anmède moun. Yon nasyon ki respekte les leaders, men ki pa adore yo. Yo la pou sèvi w, yo pa la pou ap mache dèyè yo, fè yo kwè sa yo pa ye. Yon nasyon ki mande kiyès k ap finanse w? Kiyès ki ekip ou? Kiyès ki pwograme w? Kòman w pral rann kont de sa w ap fè la a? Yon nasyon ki pa bay chèk blan, sa vle di ki pa fè konfyans oubyen pou l lage yon chèk ki pa gen anyen ki ekri sou li, w a fè sa w vle avè l. Yon nasyon ki transfòme lafoul an pèp òganize. Yon nasyon ki onore Jean-Jacques Dessalines pa dwe ap chache yon Dessalines de théâtre, yon Dessalines ke n ap aklame sou yon sèn. Non. Li dwe chèche la volonté dessalinienne dans l'organisation, la discipline, la souveraineté, la justice, la production, l'instruction, la défense de la dignité collective. Ou wè m repete non kolektiv lan souvan. Yon nasyon se sa, se la collectivité. Desalin pa dwe tounen yon pretèks a lotoritarism. Li dwe yon rapèl de la responsabilité historique. Nou dwe tounen yon nasyon de jistis. Drapo nwa e wouj sa a, li pa ka flote dignement au-dessus de yon sosyete kote ke les puissants ap vòlè san yo pa reponn de vòl yo, kote ke fanm ki vyole yo ap tann an silans, kote ke fanmi deplase yo jis pake yon kote yo bliye yo e yo pa ka reklame dwa yo, paske yo priz an otaj entre les gangs et le pouvoir, kote ke timoun yo anwole pa des gangs e yo vin tounen des zombies, kote ke les grands financeurs de la mort yo rete dans les salons. Une nation du drapeau doit juger, pas se venger, juger, enquêter, prouver, sanctionner, réparer. San jistis, patriyotis lan vin tounen yon pwezi enpwisant. Bèl pawòl. Nou dwe devni yon nasyon de fanm respekte. Pa gen okenn refondasyon ki pral merite drapo sa a si fanm yo, yo rete itilize, vyolante, dekorativ, yo ekskli dè desizyon. Fanm ayisyèn yo, yo pote peyi. Mwen salye l'INOFI sou fraz sa a, ki se premyè konfederasyon de fanm nan Repiblik Dayiti. Fanm ayisyèn yo pote peyi a sou do yo, yo pote mache yo sou do yo, yo pote fanmi yo, yo pote timoun yo, yo pote kan yo, yo pote gason sou do yo, yo pote mò yo sou do yo. Yo pote priyè, yo pote ekonomi de survie an. Respè medam Manansara yo. Pandanstan sa, yo dwe tou pote desizyon yo, bidjè yo, ministè yo, meri yo, inivèsite yo, antrepriz yo, an menm tan lè konsèy, lè negosyasyon, lè tribino, lè estrateji. Yon drapo ki pa pwoteje fanm yo, se yon drapo ki trayi. Nou dwe devni yon nasyon de jenès itil, pa yon jenès sakrifye, pa yon jenès ki rantre nan sistèm ki la a, ki anwole nan sistèm ki la a, ou ki anwole nan gang yo, oubyen ki anwole kote sila yo ki deja ap koupe rache dechèpiye. Pa yon jenès ki sèvi de foul lè yo bezwen fè lòbèy, yo mete nou lan lari. Pa yon jenès ki reve sèlman pou l ale. Men yon jenès fòme, disipline, konsyant, anrasine, ki ouverte au monde, men ki pa pèmèt ke lemonn vale l pou l vin disou dans le monde e l pèdi karaktè pwòp li. Yon jenès ki kapab di, je suis haïtien par responsabilité, non par hasard. Mwen se eritye yon peyi enposib e mwen dwe fè pati pa m nan. Jeunes universitaires, nou gen responsabilite patikilyè sa a. Nou gen aksè a liv, nou gen aksè a deba, nou gen aksè a des outils numériques, nou gen aksè a des langues, nou gen aksè a des méthodes. Telefòn ki lan men nou an, fè l sèvi nou sa. Olye pou se sou TikTok n ap lage kò nou. Nou pa gen le dwa pou nou devni senpleman des spectateurs de l'effondrement, paske Ayiti ap efondre la. E m pa kwè yo kite yon lòt tè lan Ginen pou nou. E sa k pou nou? Nou pa gen dwa pou n ap kòmante, pou n ap pale de Ayiti kòmsi nou pa t angaje nan sa k ap fèt la. Pa sò peyi Dayiti, Le cynisme, li di nou, lè w di yon moun sinik, li di w tout est fini. Drapo a di rekòmanse. Nou dwe devni yon nasyon ki vwayaje anndan li menm. Nou dwe vwayaje nan peyi a, lè peyi a pèmèt sa, men pandansetan nou ka vwayaje nan nanm nou, nan lespri nou, nan tout konesans ke nou kapab jwenn de peyi Dayiti. Nou dwe ale jous nan tout kwen, kon di nan twou koukou, kote nou pa ta janm dwe ale. Si vrèman nou pa gen yon nanm ayisyèn, nou dwe dekouvri peyi mayifik sa, le pays, le magnifique pays profond. Gon zòn yo rele Fon Tòti. Pou al la oubyen Kawo, pou al la fò w vle al la. Sa fondamantal. Majorite ayisyen pa konnen komin peyi yo. Nou konn sa? M ap pale de nou. Konbyen zòn nan peyi a ou konnen, Zako, Luxama? Nou gen pou n mache lè n a ka mache. Anpil pale de Ayiti san yo pa konnen seksyon kominal li, mòn li, rivyè li, fò li, gwòt li, mache li yo, pò yo, lakou yo, ruin yo, legliz yo, plas yo, simityè yo, memwa lokal yo. Nou pa ka renmen abstrètman sa ke nou pa konnen konkrètman. Drapo sa a dwe kondwi nou vè le peyi reyèl, pa sèlman vè lè seremoni. Nou dwe reaprann Ayiti. Nou dwe reaprann lè mo ayisyen, lè non ayisyen, lè komin, lè ewo loko, de moun ki te ekri non yo pou nou pa janm bliye, blesi nou yo, nou dwe reaprann yo, les blessures haïtiennes, les ressources, les champs, les plantes, les routes, les ports, les lacs, mòn nou yo, tè nou yo, fanmi ayisyèn yo, atis ayisyen yo, atizan ayisyen yo, peyizan nou yo, fanm yo k ap leve a 4 è di maten pou y al travay, pou y al nan chan, pou y ap desann sak viv sou do yo, sak pwa sou tèt yo, timoun ayisyen yo, et les pères et mères fondateurs. Nou dwe tounen yon nasyon ki asime plas li dans le monde. Ayiti te yon phare an 1804. Li t ap montre yon direksyon. Jodi a, ki phare ke nou vle ye? Se pa yon kesyon, se pa yon kesyon romantik, se yon kesyon estratejik. Yon peyi ki pa konnen ki mesaj ke li pote o mond, li vin tounen yon senp objè de rapports internationaux. M ap di l an fransè, un pays qui ne sait pas quel message il porte dans le monde devient simple objet de rapports internationaux. An 1804, Ayiti te di au monde, l'esclavage doit mourir. Aujourd'hui, Ayiti petèt ta dwe di au monde, l'humanité doit retrouver la dignité contre l'argent roi, la communauté contre l'individualisme, la mémoire contre l'amnésie, la terre contre la destruction, la liberté intérieure contre l'aliénation. Men, pou kapab pote yon mesaj, fòk ou kapab kredib, sa vle di fò yo ka kwè nan ou si w vle pote yon mesaj. Ou pa ka anseye au monde la dignité si w meprize pwòp sitwayen w. Nou pa ka ap ansenye la libète si gang yo ap kontwole des quartiers, des villes, des départements. Nou pa ka ap anseye ekoloji si fatra, si dechè yo desann nan lanmè, yo rive nan lòt peyi, sou plaj lòt peyi. Kòman w vle pou yo respekte w? Piske w pa menm respekte pwòpte lakay ou. Ou pa ka ap anseye la mémoire si moniman nou yo ap tonbe. Moniman yo jis abandone. Alors que chaque pierre est une mémoire. Chak Ayisyen gon pati de yo menm nan wòch sa yo, paske se zansèt nou ki te fè yo. Ou pa ka anseye lajistis si lenpinite ap renye. Drapo sa a mande nou alinye mesaj nou an e konpòteman nou. Nou dwe pale avèk moun sa a k ap gade nou. Drapo sa a, nan zye lemonn, pafwa yo admire l, yo konnen sa l reprezante. Pafwa yo bliye l, pafwa yo enstrimantalize l. Drapo sa a raple yon grandè revolisyonè. Men jodi a, l ap flote sou yon peyi ke anpil redui à la crise, à la violence, à la pauvreté, aux catastrophes. Men imilyasyon an. Senbòl sa a, li imans. Men reyalite aktyèl la, li doulourez. Lemonn, li wè drapo yon pèp ki te bay yon leson de libète a limanite, men an menm tan, li wè de timoun ki pa ka al lekòl, de fanmi deplase, de katye ki sou kontwòl gang yo, de dirijan diskredite ki pa merite respè, yon souverènte asiste. Kontradiksyon sa a, li dwe boule nou, kraze nou, pou reveye nou. Drapo sa a, li di nou, nou pa gen dwa pou nou santi nou piti. Nou pote yon senbòl ki two gran pou ke n ap viv dans la médiocrité, dans l'assistanat. Nou pote yon eritaj ki two wo pou aksepte la bassesse, pou n ap desann tèt nou devan zòt. Nou pote yon pase ki two pwisan pou nou kapab kontante nou d'être administré, secouru, kòmante, imilye. Men nou dwe fè atansyon a lògèy vid ki pa chita sou anyen. Di ke nou se les descendants de 1804, sa pa sifi. Wi, il faut retourner à 1804 parce que nous sommes jusqu'à aujourd'hui 1804. Yo pa ka retire sa nan men nou. La filiation à 1804, li pa ranplase le mérite. Ou pa ka desandan endiy des héros de 1804 epi n ap viv dans yon religion misère. Ou pa kab desandan de héros de Vertières epi w ap viv kankou yon n'importe qui. Ou kapab pote yon gran non epi pwodui yon ti aksyon. Ou kapab gen yon drapo siblim epi w konstwi yon sosyete honteuse. Menm si nou gen san zansèt lan nan nou menm, sa pa dispanse nou du travail. Sa oblije nou travay. Se pou sa ke jodi a nou poze kesyon sa a, kòman pou nou menm Ayisyen nou merite koulè sa yo? Kòman sa dwe tounen yon pwogram inivèsitè pou nou merite les couleurs? Merite les couleurs, se etidye l'histoire d'Haïti seryezman. Merite les couleurs, se pale kreyòl avèk diyite epi metrize les langues du monde san ke nou pa metrize lang pa nou ki se kreyòl. Merite les couleurs, se sèvi yon seksyon kominal, yon komin. Merite les couleurs, se pwoteje yon sous dlo. Merite les couleurs, se enseigner à un enfant ki pa ka peye lekòl. Merite les couleurs, se refize pran poul nan yon egzamen paske trichri an se deja yon koripsyon de la nation. Merite les couleurs, se pa dakò pou ke sa k ap dirije nou yo fè sa yo vle avè nou. Merite les couleurs, se pa aksepte lajan sal nan men yon kandida. Merite les couleurs, n ap pale de koulè drapo sa a, se respekte les femmes dans les espaces politiques et universitaires. Medam, wi nou dwe sipòte gason k pral nan eleksyon, men e nou menm? Nou pa merite al nan eleksyon pou nou ka dirije peyi nou? Merite les couleurs, se respekte les femmes dans les espaces politiques et universitaires, m repete l. Merite les couleurs, se kreye, envante, pwodui, ekri, konstwi. Merite les couleurs, se oze demere yon moun ki serye nan yon peyi kote ke gen anpil moun k ap fè sanblan. C'est le pays du faire semblant. Yon peyi kote ke n ap pran pòz. N ap pran pòz ke tout va bien, n ap pran pòz ke peyi nou a pa an gè. Jeunes universitaires, nou dwe devni la génération du refus de faire semblant. Nou dwe sispann fè kòmsi, kòmkwa. Non. Nou dwe enpregne de la réalité haïtienne pou nou kapab chanje l. Nou dwe sispann fè kòmsi n ap etidye, kòmsi n ap gouvène, kòmsi n ap sèvi, kòmsi nou renmen Ayiti. Nou dwe sispann fè sanblan ke nou kwè nan drapo sa a. Nou dwe sispann fè sanblan ke nou respekte Desalin, alòske chak ak ke nou fè kont Ayiti, se yon ak de mank de respè anvè Desalin. Nou dwe sispann fè sanblan ke nou vle yon chanjman alòske n ap rekondwi sistèm nan. Nou dwe sispann fè sanblan de denonse lè gang pandansetan n ap pwoteje finansè yo, gang a kravat yo. Nou dwe sispann fè sanblan ke n ap pale de souverènte pandan ke n ap tann ke letranje deside pou nou. Nou dwe sispann fè sanblan ke n ap pale de pèp la pandan ke nou pa ba l okenn zouti pou l defann tèt li oswa pou l travay. Drapo sa a, li pa vle wè moun k ap pran pòz. Drapo sa a, li pran nesans de yon acte réel, yon acte de guerre, yon acte de rupture avec le système esclavagiste, yon acte de proclamation, yon acte de sang, yon acte de volonté. Drapo sa a pa ka onore par des gestes faux. Sispann bay drapo a manti. Le 18 mai dwe retounen yon journée de serment. Pa yon sèman ki vid, yon sèman ki kre, yon sèman ipokrit. Li dwe tounen yon sèman pèsonèl e kolektif. Nou dwe jire ke nou p ap sèvi avèk Ayiti kòm dekò. Nou dwe jire pou nou pa bat bravo pou sila yo k ap fouye twou pou yo antere Ayiti. Se yo menm nou rele les fossoyeurs de la patrie. Nou dwe jire pou nou chèche laverite nan listwa nou. Chèche konnen kiyès nou ye, kisa nou te fè. Nou dwe jire pou nou respekte lang nou ki se kreyòl. Fransè se lang nou tou. Nou dwe aprann li. Li gen plis ouverture sur le monde lè ke pou nou kominike, paske se pa tout peyi ki pale kreyòl, men gen anpil peyi ki pale fransè. Nou dwe jire pou nou respekte kilti nou, sa non negosyab. Zansèt nou yo ki fè jodi a nou pa yon esklav a talan yon kote, menm si nou doktè, nou ta pral nan sèvi kolon an. Nou dwe jire pou nou pa vann vòt nou pou 1000 goud, pou 10 000 goud. Nou dwe jire pou nou pa meprize peyizan. Nou tout se desandan pitit peyizan nou ye, pitit esklav. Kisa nou ye lòt? Nou dwe jire pou nou pwoteje le bien commun ki se Ayiti. Nou dwe jire pou nou mande dè kont o zeli. Se pa annik vini koupe rache, vire do epi apre sa w ap pran pòz ke w renmen Ayiti, w ap chèche pou yo mete w ankò lon pòs. Oswa pou yo eli w. Nou dwe jire pou nou sèvi omwen yon kominote. Nou dwe jire pou nou itilize savwa nou pou nou kapab konstwi, non pou nou kapab jete nou sèlman. Lè nou Ayiti fin aprann nou epi kounye a nou vire do nou n ale, n al sèvi lòt peyi. Nou dwe jire ke n ap plase la patri odesi de klan nou. Men ki kalte sèman ke drapo sa a ap tann. Gon fraz ke nou dwe sonje ki fò e ki se kredo mwen. Haïti de tous les impossibles va étonner le monde. Fraz sa a bèl, pa vre? Men se pa yon fòmil majik. Ayiti p ap etone lemonn paske n ap di l. Ayiti pral etone lemonn si nou reyalize sa ke pèsonn p ap tann de nou ankò. Rekonstwi yon nasyon diy apati de yon efondreman pwofon. Refè yon lekòl anrasine, releve les communes, pwoteje les femmes, dezame les gangs e jije sila yo k ap finanse yo. Rekonsilye la culture haïtienne avec la modernité. Transfòme Ayisyen k ap viv odeyò, la diaspora, an rezo de konpetans yo kapab. Fò yo vin la pou yo rekonstwi Ayiti. Faire de la jeunesse une force de construction. Protéger la terre d'Haïti, reconstruire l'État. Leta se nou. Rebay Desalin plas de glwa li. rebay drapo a konsekans li. Se sa, wi, ki t ap etone lemonn. Non pa sèlman raple ke nou venk an 1804 l'une des plus grandes armées du monde, men pwouve ke nou kapab ankò kreye yon repons ayisyèn au défi du temps. Nou pral danse le 18 me, pandan ke lajenès pa gen lòt bagay lan tèt li ke jete l. Nou pral brandi drapo sa a pandan ke latè ap ewode, l ap fini anba pye nou. Pandan ke fanm yo vyolante, pandan ke timoun yo anwole nan gang, pandan ke lekòl yo pa ka al lekòl, pandan ke pò yo, yo pèmèt tout kalite zam avèk minisyon pase pou vin touye pitit pèp sa a, yo pèmèt tou lakontrebann, pandan ke bidjè yo ap disparèt. Men si nou chwazi pou nou otè e aktè de destine nou kòm pèp, alòs lè sa a, drapo sa a pral tounen vivan. Li p ap sèlman souvni de yon akt ke nou te akonpli, l ap tounen le noir et rouge qui fait appel à un acte nouveau. E akt nouvo sa a, se pa fòseman yon gè ame. Nou pa gen pou nou repete 1804 nan fòm ni. Chak epòk genyen chan de batay li. Batay nou jodi a, li enstitisyonèl, moral, edikativ, ekolojik, ekonomik, kiltirèl, nimerik, teritoryal. Le drapeau noir et rouge est contre la misère institutionnalisée. Le drapeau noir et rouge est contre l'impunité, contre le découragement. Ranje kò nou. Drapo nwa e wouj lan, li kont lamnezi. Nou pa ka bliye. Nou pa ka tounen zonbi. Drapo nwa e wouj lan, li contre la vente du pays. Li kont l'aliénation mentale. Li kont la séparation entre l'élite et le peuple. Nou se yon nasyon. Li contre le mépris de la culture, contre le système séculaire prédateur, système de société sa ki la depi aprè lanmò, aprè la mort de la patrie, ki se l'assassinat de Jean-Jacques Dessalines. Jou sa a, gon pati nan nasyon an ki mouri. Revolisyon jodi a, li yon revolisyon de konsyans òganize. Li yon revolisyon san gang, yon revolisyon san achat de vòt, yon revolisyon san culte du sauveur. Pa gen moun k ap vin sove nou, se nou k pou sove tèt nou, nou menm Ayisyen. Yon revolisyon san haine du peuple contre lui-même. Lè gang yo ap tiye pwòp pèp kote yo soti ladan an, men se menm matris lan ki fè nou wi. Donk se la haine du peuple contre lui-même. Yon revolisyon de responsabilité. Yon revolisyon kote ke chak sitwayen ap mande tèt li, kisa m ka fè jodi a ki ap konstwi Ayiti? Kisa mwen fè jodi a ki pèmèt Ayiti vanse pi devan? Men nasyon ke nou dwe devni a pou nou kapab onore drapo sa a. Yon nasyon ki konnen memwa li. Yon nasyon ki fòme pitit li. Yon nasyon ki respekte fanm yo. Yon nasyon ki bay jèn yo yon misyon. Yon nasyon ki pwodui pwòp manje l. Yon nasyon ki pwoteje dlo l, ki pwoteje pye bwa yo, ki pwoteje mòn yo, ki pwoteje lanmè a. Yon nasyon ki jije kriminèl li yo. Yon nasyon ki pibliye bidjè l yo. Yon nasyon ki refize lajan sal. Yon nasyon ki pale lang ni, ki se kreyòl san wont, san wonte. Bagay yo anpil. Yon nasyon ki onore tradisyon l yo san ke l pa fèmen tèt li dan le pase. Yon nasyon ki dyaloge avèk lemonn san ke l pa bese tèt li, san ke l pa soumèt li devan lemonn. Paspò ayisyen m nan, lè m ap pase nan imigrasyon nenpòt peyi, tèt mwen wo, m se ayisyen. M konn sa sa vle di pou ayisyen. Desalin se papa nasyon ke m apateni a li an. Yon nasyon k ap resevwa lèd san l pa vann kle kay la, kle peyi a. Yon nasyon ki pa konfonn drapo avèk spektak. Yon nasyon ki konnen ke drapo sa a se yon manda. Jeunes Universitaires, 18 me sa a, lè nou fin tande mwen, sa pa dwe sèlman fè nou emi, non. Wi, l'émotion est nécessaire, men l'émotion passe. N ap soti avèk yon tach, sa vle di yon bagay nou gen pou nou fè. N ap soti avèk yon bagay presi ke nou gen pou nou fè. N ap soti avèk yon pwojè, n ap soti avèk yon angajman, n ap soti avèk yon kesyon ke nou kapab poze inivèsite kote nou ye a. N ap soti avèk yon sèvis ke nou kapab ofri a komin nou. Yon tèks ke nou ka ekri, yon achiv ke nou kapab jwenn, yon sous dlo ke nou kapab pwoteje, yon lekòl ke nou kapab soutni, yon platfòm ke nou kapab kreye, yon pwomès politik ke nou kapab swiv, yon ideyoloji ke nou kapab respekte, yon fòmasyon sivik ke nou kapab òganize, yon lekti de Desalin ke nou kapab mennen. Aprann lòt moun kiyès ki Desalin. Yon konvèsasyon avèk yon ansyen ke nou kapab anrejistre pou nou pataje, paske ansyen yo gen anpil bagay pou yo di nou. Yo di chak fwa yon ansyen ale, se yon bibliyotèk nou pèdi. Yon vizit dans le pays profond ke nou kapab planifye, kote grann nou, gran grann nou antere, kote l te moun, al chèche konnen sa yo te konn fè. Sa zòn nan reprezante, ki istwa zòn nan. Drapo a pa sèlman vle pou nou vin kriye sou li de sa ke jenerasyon anvan yo oubyen jenerasyon pa nou an fè peyi Dayiti. Drapo sa li vle zak nou. E si yon jou nan kèk ane, lemond gade Ayiti epi l di tèt li, pèp sa ke nou panse ki te pèdi a, li rejwenn wout li, li rejwenn vwa li. Pèp sa ke nou te panse, ke nou te di ke li se yon antite engouvènab, li rekonstwi enstitisyon l yo. Pèp sa ke nou te kwè ki te kondane a lèd, li rekòmanse pwodui yon fwa de pli, li etone lemond. Alòs, jou sa, drapo sa, li pral flote otreman. Li pral flote pa sèlman kòm souveni de 1804, men kòm prèv de yon nouvèl fidelite. Nou pral fini sa n ap di yo, e sa n ap di yo trè, kòman nou pral fini an trè senp. Drapo ayisyen an, li pa redui, li pa vin piti paske Ayiti ap soufri. Li rete nan tout dimansyon li, imans, glorye. Men soufrans ke pèp Dayiti ap viv jodi a, li enpoze nou pou nou redevni diy de drapo sa. Nou pa dwe sispann di ke nou se le premier peuple noir libre des Amériques, le premier empire nègre des Amériques. Nou dwe viv yon jan pou nou pa dezonore drapo sa, pou nou pa dezonore sa n fèk di la. Se pa sèlman pou nou di le premier empire nègre, non. Nou dwe rekonstwi l'empire de Jacques Empereur Premier d'Haïti. Yon peyi ki kapab pote eritaj sa. Nou pa dwe sèlman selebre Desalin, nou dwe repran volonte Desalin pou te enstwi, pou l te kapab fè lagrikilti, pou l te kapab fè de tè sa yon tè de souverènte, d'égalité, de discipline, de dignité nationale. Mezanmi, ki nasyon pou ki drapo? Se te tit emisyon sa a jodi a. Donk, pou yon drapo ki pran nesans dans le sang, nou dwe yon nasyon ki respekte lavi. Pou yon drapo ki pran nesans de la liberté, nou dwe yon nasyon ki refize toutes les nouvelles chaînes. Pou yon drapo ki pran nesans de l'union stratégique, nou dwe yon nasyon ki depase les clans. Pou yon drapo ki pran nesans de yon rupture avec l'esclavage, nou dwe yon nasyon ki refize la servitude mentale. La servitude économique, la servitude politique, la servitude culturelle. Pou yon drapo ki te pale avèk le monde entier, ki te enpoze l, nou dwe yon nasyon ki kapab pou l pale au monde à nouveau. Pou yon drapo nwa e wouj, dans sa profondeur symbolique, nou dwe yon nasyon ki transfòme la mort en mémoire et la liberté en responsabilité. Jeunes universitaires, jeunesse haïtienne, chers compatriotes, frères et sœurs en la patrie, concitoyens, Ayisyen k ap viv anndan, kankou Ayisyen k ap viv deyò. Lapatri pa mande nou pou nou pafè, li mande nou pou nou konsekan. Pou nou kapab vrè, pou nou kapab fyè, travayè, kirye, kouraje, anrasine nan tè sa, nan memwa nou. Nou kapab modèn sans être aliéné à d'autres civilisations, d'autres pays, d'autres cultures. Ouvè san èt disou, sa vle di nou pa gaye, men nou demere konsyan de sa k ap fèt dans le monde. Kritik sans être cynique. Patriote sans être fanatique. Nou dwe devni des Haïtiens par l'amour actif. Lanmou se pa nan djòl, se sa w ap fè pou peyi w. Devenir haïtien par le service. Nou se des serviteurs. Devenir haïtien par la mémoire. Sonje kiyès nou ye. Pote memwa sa nan nou menm. Devenir haïtien par la compétence. Devenir haïtien par la discipline. Se disiplin ki fè peyi. Devenir haïtien par la volonté. E lè nou kanpe, pi n ap gade drapo sa k ap flote. Pa mande nou sèlman kisa l reprezante. Mande tèt nou, kisa nou reprezante devan drapo sa? Èske nou merite drapo sa? Kisa nou fè pou nou diy de drapo sa? Èske nou diy de drapo sa? Poze tèt nou kesyon sa. Kisa nou dwe chanje depi jodi a pou n kapab diy de drapo sa? 18 me pa fèt pou li sèlman la fête du drapeau. 18 me dwe tounen la convocation annuelle de conscience nationale nou. Alòs, ke drapo sa a gade nou. Ke drapo sa a fyè de nou. Ke Desalin tande nou. Ke zansèt yo jije nou. Ke jèn yo depase jenerasyon sa a ki la a. Ke fanm yo, yo kenbe laliy. Ke komin yo reveye. Ke dyaspora a òganize l pou l tounen la a, pou l ka leve Ayiti, li kapab. Ke linivèsite desann vers le pays réel, que la culture forge l'âme. Se paske san kilti sa, ou pa ayisyen. Si w pa anbrase kilti w, ou pa ayisyen. Ke la mémoire vin tounen metòd. Ke lanmou peyi Dayiti sispann yon plent. N ap plenyen, peyi a sesi, peyi a sela. Non, ke lanmou pou peyi Dayiti vin tounen yon zèv. Paske yon drapo vivan sèlman lè pèp drapo sa a k ap pote l aksepte pou li à la hauteur de istwa li. Haïti de tous les impossibles kapab ankò etone lemonn. Men fwa sa a, li p ap etone sèlman par la foudre d'une bataille. Ayiti pral etone ankò lemonn par la patience de yon reconstruction, par l'intelligence de sa jeunesse, par la dignité de ses femmes, par le réveil de ses communes, par la force de sa culture. Répéter culture en plusieurs fois. Nous sommes notre culture. Par le sérieux de cette institution, pa kapasite nou pou nou di stop aux abus. Sa k ap pase la nan peyi Dayiti, se abi ke l ye. Pa volonte pou nou redevni yon nasyon. E jou sa a, noir et rouge dans l'âme, bleu et rouge dans l'État, ou kèlkeswa les formes officielles que l'histoire a retenues, drapo Jean-Jacques Dessalines, l'immortel lan, pral redevni sa ke li pa t janm dwe sispann ye. Pa sèlman l'emblème de yon passé sublime, men l'étendard de yon pèp ki deside pou li merite libète li. Avèk anpil lanmou, mèsi.